Dayè, mwen k ap fè chwa pou ou. Chwa m fè pou ou a, se li menm pou w dakò ansanm avèk li. Oh manmi, ou k ap fè chwa pou mwen. Sa e bagay granmoun lontan w ap pale la manmi. Ti patnè a dwe m kòb la, li fin di y ap pote l ba mwen, tout rete m rete gade, li pa janm pote l ba mwen. Men m leve maten an la, m pa wè sa m fè, m pa gen yon goud lakay la, m pa gen anyen nan kay la. Sa w genyen manmi depi lè m ap parèt nan wout la m te wè w ap pale sa k pase menm sa k genyen? Pitit, anyen pa gen lakay la fè w tande m ap pale konsa pitit, grangou lan vant tèlman boule. Sa k gen la papa? Ah se w k ap rele m la, sa k gen la papa? Ah e mwen wi menn, m pa gen kontwòl ou nan vil la nan menm. Ah monchè, m pa t la menm non papa. Ah sa regle papa menm. Monchè, m te fè yon soti, m te fè yon vire, ou konnen. Ave bras yo wi menn. Sa k gen menm papa? Pap byen fè l papa? Ki bò sa? Pa gen byen fè l non papa. Ki bò sa nan koze? Ban m nouvèl, ban m nouvèl ti mennaj ou a non papa. Frè, sa bagay yo rèd, bagay yo di menn. Pa di m non, sa k gen, sa k gen, sa k gen, pale m non menn. Yo, manman fanm nan menn, pa vle wè m menm non menn. Bagay yo, avè m al lakay fanm nan menn. Fanm nan rale chèz anba bouda m lage m atè kareman wi baz. Oh, pa met pye pye m la, e pa mwen l bezwen pou fanm nan frè. Ebyen, jan l fè a la, l ap pran Naïka pou l fè krèy. Sa t konnen frè, sa t konnen. Ah monchè menn. Mwen di w la menn, rale chèz anba bouda m wi menn. Men kisa w ap fè nan moman, kisa w ap fè a? Kisa m ap fè a menn? Ah monchè, bon ou deja konn ki nèg m ye, m pa gen pwoblèm non la. Kòman? Depi w vle piti, m ap ranje sa pou ou. Kòman sa menn? Kòman n ap fè l la? M ap elimine manmi an pou ou monchè. Ah monchè, mwen ou konnen m pa jwe. On fwa l ye. Oh, e vre big. Ah monchè. Enben kenbe sa lanmou pou misyon an menn. Lage l monchè. Pa gen cho non menn, kenbe sa lanmou. Ah, pa gen pwoblèm monchè. Men san reyas m te jwenn nan pòs vwazen an, men wa degaje w. Mèsi pitit mwen, mèsi. Sèl ou te jwenn? Wi, men m te jwenn paske lè m t ap fè pantalon an, m te gon moun ki t ap vini, apre sa m pa t gen tan pou lè pwochèn m pa t jwenn. Enben oke, mèsi pitit gason m. Ok, pa gen pwoblèm. Kounye a la m pral chèche yon bagay pou m fè la, eta m te grangou la. Oh! Se pa nèg mwen an sa? Li menm wi, sa k genyen? Jodi a nou kwaze. Yo konn di de mòn pa kwaze, men de kretyen vivan kwaze. Jodi a nou kwaze. Kòman? Kisa w? Ou pral ban m kòb mwen an pou w fenk pa fwonte ban mwen an. Ou fin pale? Oh, si m fin pale, ou pral konn jòj. Ou fin pale? Sa k gen nan sa? Sa w fè?